sitwayen ki nan lokalite Jeni Pay. M espere ke otorite sanitè yo e Palè Nasyonal tande enfòmasyon sa a e ke n ava fè swit avèk li. Gen yon sitwayen ki nan lokalite Jeni Pay, a 45 minit de Machan Desalin, c'est une localité de la katriyèm seksyon de Marchand Dessalines, Jeni Pay. Sitwayen sa a ke nou pa kapab bay idantite l, li te Sendomeng. Li rantre an Ayiti il y a de cela 15 jours. Enben, li te gen tout sentòm ki lye avèk kowona viris. Li mouri, donk, avan yè nan Machan Desalin. E nan minit n ap pale a la a, sèl nan yon eta ki grav, avèk menm sentòm yo. Les autorités sanitaires du département de l'Artibonite te oblije rann yo sur les lieux yè aprè midi pou y al fè prelèvman. E apati de prelèvman sa yo, yo pral konnen èske se de kowonaviris ke sitwayen sa mouri oubyen èske se pa de kowonaviris ke l mouri. Maintenant, il n'est que d'attendre. Alò se sa lenfòmasyon. Mentnan bal la li nan men mesye dam e ministè de la sante piblik e du laboratwa nasyonal. Kote l te pase lè l t ap sot Repiblik Dominikèn nan? Non, li pase nenpòt ki kote. Se fwontyè a pa gen fwontyè. Te kwè. Li pase nenpòt ki kote. Mentnan, an nou etann, an nou kwaze dwèt nou sèlman ke se pa de kowonaviris ke mesye sa mouri. Sinon, depatman an, dimwens zòn nan. Si sitwayen sa ta mouri de kowonaviris, li pral yon obligasyon pou gouvènman pou mete Machan Desalin an izolman. Paske, madam, mesye, chak kadav ki soti nan kay, li otomatik ke kadav sa kapab kontamine antre 10 a 30 moun. M p ap ba nou manti, yon peyi tankou Ayiti. E chak grenn moun sa yo. M p ap ba nou manti, yon peyi tankou peyi Dayiti, yon moun konsa k mouri, e sa m t ap di n talè a wi. Kote moun yo pa menm konn sa k rele kowonaviris. Donk se pa 10 moun sèlman, se pa 30 moun sèlman k ap kontamine paske se youn k ap bay lòt. E nan moman n ap pale a la, sè mesye a, li santi tout sentòm ke misye te gen ke misye te gen yo ki lye avèk kowona. An nou kwaze dwèt nou, ant jodi a demen, pwobableman jiska vandredi, paske depandaman de konbyen tan tès sa pral, tès la, rezilta tès la ap soti, pou n konnen ke mesye sa a, èske l mouri donk de kowonaviris. L'information est très importante. Enfòmasyon sa a fò n klè sou li. Enfòmasyon sa a, se yon enfòmasyon kle. Èske l ka mouri epi otorite yo ka di ke li se pa de ko, èske l ka mouri de kowonaviris epi otorite yo ka vin di ke se pa de kowonaviris ke l mouri? Sa t ap di. Si yo pa gen mwayen pou yo. A m p ap ban nou manti non. Konprann byen. Donk, madam, mesye, sa se yon dosye nan emisyon Maten Deba ke n ap rete, n ap gade, n ap swiv. E nou menm tou, note l kèlke pa. Sonje, gon moun ki mouri Machan Desalin avan yè, li te resanti tout sentòm kowona yo. E l te soti Sendomeng. Nan lokalite Jenipay, 45 minit de Machan Desalin, katriyèm seksyon de Machan Desalin. Ann gade pou n wè. N ap swiv rezilta sa e n ap tann rezilta sa pou n konnen. Genyen, anfèt. Èske ap gen otopsi e kadav lan? A wi, a byen si. Bon, fò l fèt. Sa di ke fò l fèt, fò l fèt. Ok? Mentnan gen sè mesye sa ki mouri a, ok, ki santi tout sentòm nèt de kowona yo. Èske yo pran priz an chaj de sè sa? Antouka, n pa konnen. Men sa se yon enfòmasyon enpòtan nan sa ki gen rapò, madam, mesye, avèk dosye kowonaviris. E nan seksyon kominal yo, nou konn kòman popilasyon an viv. Youn ak lòt, kòmsi gon afeksyon, gon, sa vle di, zanmi sa depi lè l vini an, ou pa konn ak konbyen moun ke li pran kontak, ak konbyen moun ke sè a li menm ki pa santi l byen an li pran kontak, e moun ki pran kontak ak yo, ak konbyen lòt moun ke yo pran kontak, ki mache, ki mache ki nan zòn nan. Ki mache ki nan zòn nan. Madam, mesye, konprann byen wi. E se la, wè maten an. Sa vle di se jwe n ap jwe la wi. Lè m di nou maten an m leve, m tris la. Se zen pete wi. Se jwe n ap jwe wi. Paske nan tout lòt peyi kote ki gen kowona, nou wè kòman ki desizyon moun yo pran. Yo pran l trè o serye wi. Mwen menm m wè jwèt n ap fè la. E sa fè mwen di maten an, Josué Lexidor, Kowonaviris pa yon jwèt. An nou sispann fè blag avèk kowonaviris. Ok? Sa di ke gen de moun nan peyi a la ki ka mouri de kowonaviris ke n pa konnen paske yo pa teste. E chak moun ki mouri nan kowonaviris, li ka enfekte minimòm 10 moun. E sa fè, lè w di w gen 15 moun ki konfime, s on blag. Paske, poukisa gen 15 moun sèlman? Alòske nan chak grenn peyi, gon, depi premye ka a, l ap ogmante pa 10, pa 20, pa 100. Kòrèk. Alòske nou menm, nou rete a 15 moun. Rezon an se, li senp wi. Se paske nou pa janm fè tès pou moun yo wi. Trèbyen. Si n t ap fè tès pou moun yo, nou pa fè tès pou yo, se sa k fè nou rete ak 15 vre. Paske nou pa teste moun yo. Donk si n t ap fè tès, m garanti w ke nou pa t ap gen 15 moun sèlman. Paske depi gen yon grenn ka nan yon peyi, nou wè a ki vitès ke Repiblik Dominikèn ki la, ki te gen premye ka li, nou wè a konbyen li ye kounye a. Donk, fòk, alò OMS di l, Tès lan li dwe jeneralize. Kòrèk. Ke tout moun, Fè l. ke ou gen sentòm, ke ou pa gen sentòm, yo dwe fè tès lan, se sa OMS di. Kòrèk. Li rekòmande aske tout peyi yo jeneralize tès lan. Kòm mwen di w, madam, mesye, kòm mwen di nou, kòm nous sommes d'une race, d'une rare spécificité, Se sèlman Bondye ki ka sove n, paske si kowona pa fè efè sou Ayisyen, e sa sèlman ki ka sove n. Ok, men pa gen okenn jan la pou Ayisyen sove. Ok, paske pou sa, ekoute madam mesye, ann gade Etazini ki gen tout tout enfrastrikti yo nèt. Lafrans, Se nan konntenè y ap mete mò. Litali, e nan konntenè y ap mete mò wi. Pa gen plas nan mòg ankò. E jodi a la ou ta di Ayisyen, nou pa gen anyen ditou, epi pou w ap kwaze bra w, epi w ap ri, w ap fè blag ak kowona. Enben, se nou tout ki pral mouri wi. Kòmanse fè testaman nou. Epi dayè, ban m di w, p ap gen vèy non. Non, se menm jan 12 janvye. P ap gen vèy. Jan yo t ap antere moun yo. P ap gen vèy. Sa vle di ke gen de moun ki ka mouri andeyò, tankou w wè nan seksyon kominal, nan lokalite Machan Desalin nan, ki se Jeni Pay lan. Ka gen moun ki ka mouri an silans, ki pa rive menm nan mitan vil Machan Desalin nan, ki pa fè tès, ki mouri e ki enfekte dotre moun. Èske w wè sa k pral pase la a? Èske nou wè sa k pral pase la a? Se domaj ke m oblije la maten an pou m ap pale de sa avè nou. Malgre tou, gen nan nou menm la ki chita nan baz la, se kleren n ap bwè kounye a. Gen de nèg la, se kleren y ap bwè nan baz. Gen de nèg la, se bòz y ap fimen. Pache la toujou ap fèt. Gen de nèg k ap di w la a, m pa bay sa regle anyen mwen. Louko Dezi, bon, ou konnen se yon gwo jounalis, nou renmen misye anpil! Men louko m regrèt sa pou ou. Wè la. Ok janl pase pase kite m bwè kleren m. Wè la fake news. E sa ap di w. Ok wi. Ap di w fake news. Ebyen pa gen pwoblèm non bwè kleren w chèf la. Pote m mwen. Ok bwè kleren w. Men zanmi m pandan wap bwè kleren w lan fò w pwoteje tèt ou. Ok ann ale bon nou fini avèk premye pwen sa ann ale sou lòt pwen yo. Gen 2 pwen kap fon sèl. Le sénateur Moïse Jean Charles se positionne à Milo avec le support des gouvernements cubain et vénézuélien. N ap marye l avèk premye pwen an ki di, dosye kowonaviris, Coronavirus, un défi pour les Américains, la tête du président Maduro mise à prix. Wè 2 pwen sa yo n ap fè l fon sèl. E twazyèm pwen an se kesyon dyaspora. Ou menm ki nan dyaspora a ou pral gen chans pou patisipe nan emisyon Maten Deba. Ou konn poukisa? Non sèlman ou pral gen chans pou pale de mizè w ap pase nan dyaspora a avèk kesyon kowonaviris lan, men m ta renmen nou menm ki nan dyaspora a nou esplike Ayisyen sa kowonaviris la ye, sa nou wè dega, dega nou wè kowonaviris la ap fè nan dyaspora a. M ta renmen nou di pèp ayisyen sa, paske pèp ayisyen son tèt, son pèp ki gen tèt di. M ta renmen ke nou menm nan dyaspora, m pral ba nou chans pou nou pale. Pou nou esplike pèp ayisyen sa nou wè kowona ap fè kòm dega deyò nan peyi etranje kote nou ye a. Epi n ap gen chans tou pou nou pale de tèt pa nou, anfèt mizè ke n ap pase, fanmi nou ki deja mouri nan kowonaviris. Donk nou pral gen chans pou nou pataje doulè nou avèk nou menm donk nan emisyon Maten Deba. Ok, n ap pran poz, n ap pa di sa non. Nou analize tweet premye minis lan e nou tire konklizyon pa nou. Ok, paske nou menm nou gon nou gon lekti klè de kesyon politik la patikilyèman nan peyi a. Nou pa t janm di yon grenn fwa, menm yon moman ke gon pwoblèm ant prezidan de la repiblik la avèk Men fò moun yo byen tande sa k ap di yo tou. Nou analize tweet premye minis lan epi nou refere n a jisteman sa k ap di anndan palè nasyonal epi evantyèlman nou di men sa ki ka pase. Ki sa ki ka pase. E sa k Maten Deba, ok. Donk fò nou rete tèt frèt wi lè nou ap tande emisyon Maten Deba. E Maten Deba nou toujou pran responsabilite n Donk, nan tout sa ke n ap fè, nan tout sa ke n ap di. Ok. Gon pwoblèm ki trè serye la, donk nan Ennery, nan Latibonit. Nou konnen ke Ennery, li limitwòf, donk avèk Gonayiv, egalman Sen Michèl de Latalay e Marmelad. Èske nou konnen ke le ministre Jonas Coffy, l'actuel ministre du Commerce et de l'Industrie, li fè yon avanse la, jan ke nou te di nan emisyon Maten Deba, e li pa fasil pou li paske lè w di komès, ou di mafya. Lè w di ministè di komès nan peyi Dayiti, ou di mafya. Li pa lòt bagay. Jonas Coffy deside, misye ap fè yon toune nasyonal, gen anpil pwodui ekspire ke l retire sou etajè makèt yo atravè le peyi. Gen de moun ki dakò, gen de moun ki pa dakò, men èske n konnen ke nan moman n ap pale a la, nou pral pale avèk majistra Henry an, e delege, delege Alexis, voye telefòn majistra Henry an pou nou paske yè maten m pa jwenn li. Majistra Henry an, nan moman n ap pale a la, li dekouvri gon lèt k ap.